Bonsoir timoun, kòman nou ye? Se Valeria nou ye. Jodi a m ap fè videyo sa, se pou m ka pale avè nou byen. E n ap kenbe sa diskrètman cheri. Sèl fason pou ou pran lajan nan men yon moun ki di, se moutre l ke w pa sou afè l. Se premye kle a sa. Moutre l ke w pa sou afè l, ou pa bezwen afè l. E menm lè l te ba w yon randevou pou yon bagay, ou wè l fè sanblan ke l bliye, pa moutre w fache, fè kòmsi w bliye, pa raple l sa. Paske gen de nèg, se renmen yo renmen fè wè ak zanmi yo, y ap bay zanmi yo, men yo p ap bay mennaj yo. Yo gen sa kòm defo. Se pa pou otan cheri, ou menm k ap gad videyo sa, pou pa pwodui, pou pa chache anyen pou fè avè w non. Men l ka toujou itil, toujou nan peyi pòv sa ke n ap viv la, si w gen yon mennaj, li bakòp ou. Paske menm Amerika, tout moun ap pran moun pou ede yo peye bil. Se pa ti Ayiti k pa kanpe sou anyen, san vouloir vexer mon pays oubyen mes compatriotes, whatever kòman yo di l lan, men ann pa bay tèt nou manti, nou pa kanpe sou anyen. Menm lè w gen diplòm nan men w, ou pa ka travay. Alò, ban m tounen kote ke m te ye a, se pa politik m vin fè la. Wi, sèl fason pou pran bagay la nan men moun nan, se montre l ke w pa sou afè l. Toujou montre l ke ou vle viv tout sa l fè, it's ok, w ap bon kanmenm, gon jou k p ap pou li, paske gon lè l ap bouke ba w manti. Men sa mande pasyans paske gen moun ki pa gen pasyans, nenpòt ti bagay, ti krik ti krak yo gentan kouri ale, yo pa ret sou moun nan ankò, yo bay dan di oubyen yo blòk. Men non cheri se pa sa la meilleure solution cheri. Lè l fè kòmsi l bliye, fè kòmsi w bliye tou. W ap viv san l ou te konn viv, w ap still toujou ap viv. Cheri, premye bagay, montre l ou pa sou afè l, ou pa bezwen afè l, afè l pa enterese w. Dezyèm bagay cheri. Depi w wè l soti pou l ba w manti, fè sanblan que tu comprends pas. Epi wè moun konsa, se andan griyon pran afè yo. Pandan w ap bay blag, w ap ri, w ap fè kòmsi se jwèt w ap fè, epi w ap tou pran bagay la pou tout bon. Se konsa. Paske li di, li p ap ba ou. Se pandan w avè l, w ap fè pòz, w ap griyen dan avè l, epi w ap di, ban m sa cheri, w ap di mete yon de biyè ankò toujou. Mete yon ti bagay sou li, epi w ap plenyen tou. Ou pa toujou ap plenyen nan telefòn tèks, e lè w a moun nan, ou di, ah, sa p ap ka sesi, sa p ap ka sela, epi ou fon jan w ap woule l, w ap tounen l, w ap sesi, epi meyè fason pou w raple mennaj ou ke l te gon bagay li te pwomèt ou, se pandan tu fais l'amour avec lui, epi tu lui dis, chéri, ou sonje bagay la ou te di m nan, e, ouy, bagay sa ban m pwoblèm, paske m te gon moun ki t ap tann mwen, ou te gentan gen tout pwoblèm tou ou menm. Paske, gason ayisyen, lè yo pa genyen, yo toujou ta bay. Kou yo genyen, yo di pase yo pa genyen. Yo di kou bout fè, excuse moi. Yo mal konsa. Gason ayisyen, m pa konprann yo ditou. Lè yo pa kanpe sou anyen, yo toujou ta fè, yo toujou ta this, yo toujou ta that. Poutan, kou yo kanpe sou yon bagay, Cheri m pa genyen, cheri pòch mwen vid, cheri sesi, yo pa janm genyen, yo toujou fè sanblan ke y ap vin pran, yo p ap bay. Lavi pa konsa cheri, tout sa w pa anyen nan lavi w, gon pri a peye kòkòt. Pa panse ke lavi fasil. Afè gen anpil moun k ap di fanm Ayiti visye, fanm Ayiti sesi, fanm Ayiti sela. Fanm Amerika pa visye yo menm. Lè fanm nan pran w pou ede l peye bil la, lefètke l ap travay la, ou pa peye bil nan kay la, li k rete l ap te kònèt ale. Si fanm nan son bòs ledi li gen bagay nan menl ok, men w pap vin Ayiti la pou vin pran malerèz pou konprann malerèz la pral ka ede w fè yon bagay. Yon sèl bagay lap ka ba ou cheri se lanmou. Si w konnen w pap ka aksepte l konsa, jis chache yon kote k pi bon pou ou, paske tu peux faire ton choix chérie, c'est ta vie ou cocotte. Tu peux faire ton choix, c'est ta vie tu vois. C'est ta vie! Alò, sispann ap kritike medam Ayiti, di nou kanpe sou lajan, nou kanpe sou sesi. Men wi, si anpil nan nou grangou. Nou gon sosyete kote ke yo pa ofri nou. Menm yon travay pou nou genyen pou 15, 20 mil goud, nou oblije ap vann chè nou. Nou pa bay tèt nou manti. Mwen menm kote n ap gade m nan la, m gen kèk ane m fin lekòl. M te kòmanse al nan fakilte, yon moman peyi lòk, yon moman peyi sesi, peyi sela, lè m gade m wè lajan m ap depanse, m kanpe. E ou ka di m kisa peyi a ap ofri w? Mwen menm gen moun mwen m konnen ki gen viza ameriken, ki gen diplòm nan men yo, k al pote bwat. Alò, silvouplè medam, sèl fason pou pran afè yon moun ki di, se moutre l ke w pa sou afè l, tout sa l fè, nan sans kòmsi lè l ap ba w manti, l ap di w l te bliye, l te sesi. Fè kòmsi w pa konprann, epi andan griyen konsa, lè pou met lamen sou li an, w ap pran l. Chak sa l ba w, w ap di w ka met yon ti bagay sou li, ou ka sesi, ou ka sela, epi w ba l anpil atansyon, anpil lanmou, moutre l ke w la pou li, paske sa enpòtan anpil. Paske gen moun toutotan yo pa konnen ke. Se sèl yo k la, si se sa l vle fè konnen cheri, fè l konprann li, paske konprann e manti. Dayè n ap viv nan yon peyi kote ke tout moun ap bay tout moun manti. Bon, pa nan peyi a sèlman, nan tout mond lan. Alò, m konnen ke anpil moun pral fache ak sa m di an, y ap di m ap ensegne jenès la move bagay, men non cheri, se pa le ka. Mwen menm m pa ni pou jenès maskilen an, ni kont. Mwen nan mitan. M pa ni pou fi ni pou gason nan mitan m ye. Men mwen di tout sa ke mwen reyalize k ap pase nan sosyete nou an, ke nou fè kòmsi nou pa wè l e nou pè pale de li. Mwen menm tout sa nou pè pale de li, mwen Valeria, m ap pran angajman, m ap pale de li. Alò, bisous guys, je vous aime. Ciao!